m ap di tout moun fanatik e Movie Lakay, tout moun k ap gade nou la, m ap di nou yon gwo bonswa. E kòm nou konnen deja, non pa m se Dadou Dorval, aka J Love Pèda. Ou konprann? Yon atis k ap travay pou kilti ayisyèn nan depi lontan e m toujou la, m ap fè travay lan, ke m p ap give up, m ap toujou kontinye fè travay lan. Bon, aktyèlman, nou genyen pwojè ki pral sòti le 22 mas, e nou genyen Blanc Kal Nwa. E Blanc Kal Nwa se yon fim ki direkte pa John Harris Desinor. E mwen menm, mwen jwe wòl Blan, Kal Nwa. Kal Nwa ki se lead aktè fim sa a, k ap fè yon travay ekstraòdinè nan fim nan e ki pote yon mesaj tou atravè sosyete ayisyèn nan. Bon, Kal Nwa li menm, sa vle di ke se yon karaktè ki dejenere nèt, paske misye li menm, se yon nèg kankou kòmsi nou, ki te, k ap mennen yon aktivite nan fim lan, kote Kal Nwa se yon nèg ki pa t, se yon sèl lang Kal Nwa pale, se kreyòl sèlman. Men dans le futur ou vin wè nan fim nan lè Kal Nwa vin rive gen kòb, vin milyonè, kounye a lang Kal Nwa chanje, m pa menm bezwen di w anyen ankò, sa vle di yon lang misye pa t pale l ap fòse pale l. Nou kapab di pwojè sa prèske gen 1 an edmi depi ke John Harris Desinor t ap travay sou pwodui sa. Finally nou reyalize pwojè sa e nan fen mwa novanm ki sot pase lan. E monchè se yon travay ki te pran anpil tan. Men nou vle pot bon nouvèl pou sosyete ayisyèn nan, paske nou gen lontan nou nan map lan, nou pa ka pot nenpòt bagay vini, paske fòk nou yon ti jan upgraded bagay yo, konprann? E kòman l te ye pou te travay avèk John Harris Desinor? Bon, monchè, se yon direktè ke m travay avè l, e m pa t gen okenn pwoblèm pou m te travay, e m te gen anpil pasyan e pou m te travay avè l, paske misye li menm, lè l t ap travay avè m, li te antre nan mwen menm, m te antre nan li menm, jiskankou pou m te kapab pote mesaj ke m t ap delivre pou sosyete an, ke l jwenn li lakay mwen, mwen m jwenn li lakay li tou, epi nou kapab jwenn egal lan, epi pou nou fè, you know, pou nou frape sa k pral tonbe nan sosyete an, pou moun yo jwenn travay ke yo voye nou vin fè an, epi pou yo di wi, sa a gon komedi ladan l. Bon, fim sa a li menm l ap fè aparisyon li, l ap fè gran, gran, gran ouvèti, e ki se 22 mas 2014, e nan Oakland Park, e n ap gentan bay tout enfòmasyon yo, paske kounye a aktyèlman la, n ap travay sou flyer and stuff like that, e se pou sosyete ayisyèn nan rete tann nou, paske nou kwè nan mwen menm, e mwen menm m ap toujou fè kè nou kontan, e kòm nou anpil nan nou renmen aktè mwen yo, e nan Blan Kal Nwa, m kwè ke n ap renmen travay ki pral fèt nan Blan Kal Nwa a, paske pou nou ke nou fè l menm. An 10 segonn, ki dènye mo ou gen pou fanatik yo? Bon, m p ap janm fin gon dènye mo, paske dènye mo m se lè ke Bondye voye chèche m, paske travay ke m vin fè an, tout tan li poko fini, m poko prale. Sa vle di ke se lè m pa ka pale ankò, souf mwen koupe, m ap gon dènye mo. Ebyen, Movie Lakay remèsye w. Ebyen, mèsi tou Movie Lakay, kòm ou se yon bon bagay, ou toujou nan tout sòs tankou pat tomat. Ebyen, fanatik mwen yo, rete tann 22 mas, m ap tann nou. Ok? Ret branche. Much love.